Bri kouri di n kraze, se lè sa n pi soude. Tout timoun degize, fanatik ann ale. Ou mèt rele m devan bawon. Ou mèt rele m devan Leta. Ou mèt rele m devan bawon. Ou mèt rele m devan Leta. E w ap touse limena, w ap mache prete rad zanmi. Nan prete rad zanmi, yo goumen avè w, yo kase tèt ou. W ap touse limena, w ap mache prete rad zanmi. Nan prete rad zanmi, yo goumen avè w, yo kase tèt ou. Pa fè stil sou mwen. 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 Rele. Rele. Woy. Rele. Ayiti rele. Anmwe. Depite Gamaliel, je pèp Grann-Salin nan wè klè, Carole Surprise, Stay Youyou, Fiston, Klè Chéri, nou refè l ankò, Fayda vole. Jona, pèp la plenn. Men, twa kote, Jona. Twa kote. Bèf la plenn. Bon, gen 3 mwa depi m bay nèg la gade bèf la. Ou panse m ka ba l yon ti bèf pou sa? Non monchè, misye ap tann pòte a fini, kounya sa k pral fèt la, li ka jwenn ladann. Monchè, ou konn sa k fè m renmen w? Si misye ap prale monchè, ou menm ou pi fò pase m. Ah monchè, ou pa gen pwoblèm sa. Jona, m pap ba w manti. Ou wè de sa k pouse m? La. Monchè, ou ban m plis ton ke 2 ka menm. Ah monchè, e nan zòn nan nou leve depi nou piti monchè. Ay, nan tè w la la, kounye a la, pou m ale do, pita nèt m prale do nan pa w la. Te chiko a nan men timoun yo 1 dola. 3 pou 5 savon, 3 pou 5, 3 pou 5. Manman timoun yo 3 pou 5 dola, 3 pou 5 dola. Kimen, kimen 2 pou 5 dola, fab la 2 pou 5 dola. Ba timoun yo chiko a 1 dola. 3 pou 5 dola savon, 3 pou 5. 2 pou 5 dola, fab la 2 pou 5 dola, kimen, kimen. Ba timoun yo chiko a 1 dola. 3 pou 5 savon, 3 pou 5 dola. 3 pou 5 dola savon, 3 pou 5 dola. Kimen, kimen, 2 pou 5 dola, fab la 2 pou 5 dola. Lage chiko a nan men timoun yo 1 dola. Yeah. Konnen, Wozo se kouzen m, men Wozo konsidere m anpil, li viv byen avè m. Bon bagay wi men. Konsa tou. Ou konn tè a e de pwason l ye, Mèt Pyè? Ebyen misye se nan lòt lale l ap travay la wi. Sa misye ap fè konsa anba? Oh! Misye, ou konnen tè a. Nou pral pike diri, plan an prèske bon. Kounye a sa misye ap fè la li menm? L al pase men. Deka fon ti avanse pi devan. Fon ti avanse. Misye al pase men. L al etye zèb. Nan semèn nan la n ap pike diri a. Antoulèka, jan fanmi an prale la menn, kenbe konsa paske, wè, wè. Mwen m pa konsidere l kòm kouzen. N ap bon. Mwen m panse misye te fò wi lè m te fèk wè nou. Lè m te fèk vin nan zòn nan. Lè m fèk vin nan zòn nan m panse misye e frè w. Bon kouzen, pitit de frè nou ye. Tèt chaje. E bagay m renmen anpil wi. Lè w wè de moun met tèt yo ansanm pou yo viv. Majeste, se nan non m leve byen wo. Jewova, se nan non m leve chak jou. Otorite, se nan non m leve chak jou. Toupisan, se avè w mwen vle chak jou. Se ou k te di mwen mèt vin jwenn ou, w ap ban m repo. Yeah. Vini, vini la. Wè, si Deka pa t parese, men, li ta vini, nou t ap fè yon kolonn, monchè. Travay yo t ap. Deka pa ka fè sa. Ou wè? Youn ede lòt, men. Monchè, sanble n ap oblije kanpe, wi. Monchè, bèf la. Chanje bèt yo la, solèy la cho, men. Vin al, vin al chanje bèf yo. Chanje bèt yo, epi m a lakay mwen. Ou pa ka rete nan jaden konsa fè tout jounen, men. Menm, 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 menm. Fin vye granmoun wi, apa. M pa ka sipòte senti a, non. Senti a bagay vre, wi. E mizè non sa. Fò travay latè, men. Mwen, m pa vize lòt bagay non. Fò m gon fanm, wi. Ay, mwen. Si m pa gon ti fanm, Ronald, m p ap gen kè m al nan mache a, non. Ah, li pa fò gon ti fanm menm ki pou jere bagay. Lè w sòti nan jaden konsa pou w al delache senti. 3 pou 5 dola savon, 3 pou 5 dola. Kimen, kimen, 2 pou 5 dola, fab la 2 pou 5 dola. Ba timoun yo chiko a 1 dola. 3 pou 5 dola savon, 3 pou 5 dola. 3 pou 5 dola savon, 3 pou 5 dola. Oh, kòman nou ye? Djelere. Tètin? Kòman w ye la? Pa pli mal, non? Sa w gen la? E, ale a la, m sot bay pawòl la. Hein? Men nan la pawòl la gougoun, Hein? Li bon wi, Djelere. Enben nou menm n ap rive anlè a, nou pa fè ti degaje nou la, N ap vann? N ap bay, hein. On a vendu? Bon, m ap fè rans, solèy la cho nan tèt nou, Djelere, nou p ap ka rete non. E mwen ou pa vann mwen? Ou t ap achte? Plase nou plase yo pou 8 jou wi. Oh, bon se ladann pi fò. Djelere, samdi fò ka ban nou bonè pou n al achte wi. Bon, e samdi ou byen touche? Pase pou kote m jedi. Bon, m pa ka tann samdi. Jedi. Ebyen ede m non. Jedi. Ede m met atè. Jedi. Konbyen w ap pran la Djelere? E, ban m 10 ba. Ban m 15 ba sou bit la. Ban m 15 ba sou bit la. M ap ede w pou mennen Bondye wi, bon Djelere sou Djelere, konbyen fab w ap pran? E, ban m yon 6 kote. Se malere k achte ba an detay, an gwo m achte mwen. 15 ba pou ban m sou bit la. 15 ba. 15 li ye wi. 15 pou m gaspiye sou bit la. 15 ba. Men fab la wi Djelere. Nou pa gen ase pou n ta ba ou non. Gade, mete nan kirab mwen. Yo bon. Mwen m gen kote pou sa wi. Non, ou mache, ou mache touche. Oh, mwen te mande padon non, mon Ah. Ki lè m tou vin touche a? Mèkredi ou di. E jedi ou jedi. Jedi, m pa di mèkredi. Djelere fò nou peye sòl, ou konprann? E ti komès la n ap fè sèlman la pou nou peye sòl la. Si w vle peye fondasyon, m ap fè w peye fondasyon. Pa sèlman sòl non. Se pa yon jwe w ap jwe Djelere. Oh, bon si w vle peye fondasyon, m ap fè w peye fondasyon. Djelere mèsi wi Djelere. Si tout moun te achte tankou, si tout moun te fè tankou nou t ap gentan fin vann. Bon si se pa t pou lòt moun ou te ka jwenn ta fè w ban m 20 wi. E vre wi, pa gen pwoblèm non, e plase m wè l plase komès la wi. Ebyen si w ka ban m 20, ban m 20 ba non. Ay, bit la long. Kite sa, mwen kite sa nan men. Non, kite m ba li Loudjina. Oh, on sa cho. Hein, kwè ou pa vann nan. Ou menm mizè, ou menm. Lè w wè yon moun depi ap retire nan sitiyasyon, se retire tèt ou. Men ni fè 20 ba. Fè 20 ba. Kilè m di w? Jedi. Jedi. Ban m ti men Djelere. Ebyen ok, Djelere. Jou fanm bese pipi. Ok. Djelere, mèsi anpil wi. Oh, ah, mwen k pou di w mèsi, mwen k pou di w sa w fè pou mwen, oh. Djelere, nou k pou di w sa w fè pou nou la nan solèy cho sa. Mwen k pou remèsye w, mwen k pou remèsye w. Ebyen ok. Ah, ou pa konn kisa w fè pou mwen. 3 pou 5 dola savon, 3 pou 5 dola. Ki moun lespri ki jwenn ki pa ranmase? Pou 8 jou, moun ka plase pou 8 jou. Tonnè kraze mwen, m ap marye pou 8 jou. Pou 8 jou m ap marye. Ah, mwen menm m pa pran. Mi caballo, por la sierra yo me voy. Las estrellas y la luna ya me dice y dónde voy. Ay, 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 ay. Ay, ay, mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Ay. Jodi, mwen pa konnen kisa pou fè non la. Mwen grangou, pa gen lajan, mwen pa konnen kisa pou mwen fè jodi. Ok. Pran bigo, fò manje. Fò manje, fò konnen kisa pou fè. Ok. No problem. Fò mwen souke kò wi. Si pa souke kò jodi la, mwen mori. Se nèg sa sanble a Blan Bigo wi. Genlè se anndan pou m antre m wè si e Blan Bigo. Oh! Mesye Blan Bigo! Otonyè, ¿cómo estás? Mesye Blan, m pa konnen si m te konn, m pa konnen si w te isi. On veye tas mwen te. Non, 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 se pa sa mwen di. Kòman ou ye? Kòman ou ye? M pa di Otonyè, m t ap vin a yon tas mwen tou. Kòman ou ye? An? Se kòman ou ye a ki gen estas la ladan l? Si, si. Oh! Sa vle di yo gentan chanje kòman ou ye a. Non, se sa li vle di ki fè mwen te di sa kounye a. Mwen di, kòman ou ye? Kòman sante? Fò n ti chita, fò n ti chita, siéntate. Hein? Siéntate. Siéntate? Si. Non, tè yo m bay moun travay tè yo. Non, se pa, chita, ou mèt fò n ti chita. An, chita ki gen siéntate a? Si, si. Dios mío. Otonyè. Dios mío mouri lontan. Sa fè lontan pa twouve isi. Mesye Blan Bigo ou konn ou frè? Si, si, bon, konnen, mwen te fè yon pakèt tan deyò, mwen kounye a mwen vini, mwen ka gen 13 meses depi mwen vini Ayiti. Non, na, se pou, na très pa manke. M ka achte youn pou sonde pou ou. Non, se pa sa mwen di. Mwen gen 3 mwa depi mwen vini Ayiti. Ah, ou gen 3 mwa? E solamente mwen te fè 2, 3 jou Puerto Príncipe, kounye a mwen vini lakay mwen. Sa w di a? Mwen te a Puerto Príncipe, e Pòtoprens, mwen te Pòtoprens, e kounye a mwen vini lakay mwen, mwen vini wè fanmi. Poto, monchè, poto yo pa tèlman plen non, akoz pa gen frechè ki fè poto yo pa plen. Non. Men si te gen frechè, poto yo t ap plen. Tande, tande. Poto yo piti la. Tande, tande, se, mwen te Pòtoprens, Pòtoprens, kòman, e la kapital mwen te ye. Tèt chaje. Se bagay m renmen anpil wi. Lè w wè de moun met tèt yo ansanm pou yo viv. Pyè! Wi, Pyè. Galon dlo a te fini? Gen dlo wi anba pyebwa. Oh. Ebyen m pa kapab non, m pral pran yon ti dlo. W ap pran poz? Wi, ann al, ann al pran yon ti dlo. Ay, ban m tou pran poz tou. Ann al. Mesye, m ap vini mwen. Bòs mwen yo, kontinye fè bagay la wi, rive jis anwo a, aprè sa n a bay vag. Gade mesye, wè sa yo? Men ni sa yo, fè n rive. Mesye! Tonnè kraze m, gad kòman m pral gaspiye 20 ba sou yon bit. De je m pete, mwen k pou di sa m pral fè sou bit sa. Pandan Timote kite sèmante pa t ap janm rete nan lasosyete kòmanse pete ko. Mwen k pou di sa m pral fè sou bit sa, mwen k konn ki travay m ap fè. Tonnè kraze m, e jou m a mouri w a konnen. E jou m a mouri. Depi w vole w pete. Mwen vini kounye, mwen vini wè familia mwen, mwen pa konnen. Mwen kontan twouve w anpil wi. Oh, se mwen ki ta pou di w, gen lontan m pa wè w. Ou kite zòn nan lontan. Si, depi mwen piti, mwen te kite Ayiti. Mwen vin gwo nèg tou wi. Si, si, si. E fò te kanpe pou mwen, Otonyè. Mwen, Dios mio. M pa di w Dios mio mouri deja? Non, se, ayayay, Otonyè, vire, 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 vire. Non, ou fre tou. Oh, a ki m prale, m abiye pou tout frechè m wi. Ou fre, ou fre. Pou tout lajan m. Si, si. Mesye, ou konnen depi lontan nou fre. Ok. E kòman madan Otonyè? Madan Otonyè trè byen, trè byen. Ok. M wè w gwo nèg wi Blan Bigo. Mesye, m manje anpil pika poyo laba. Oh! Pika poyo. Sa vle di pikan lòt bò a depi w manje pikan lòt bò a l fè w gwo nèg? Non, se pa pikan, se pikan an pou yo fè li, yo prepare li. Ayiti yo pa ba yo valè. Yo pran pikan Ayiti yo, yo debraze l. Kounye a nou ta manje pikan Ayiti yo, nou t ap gwo moun. Non, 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 se pa sa mwen di. Pika poyo se yon vyann poul, yo prepare li yon jan. E kounye a li gen savè, e moun manje, li bon anpil, epi. Ah, on vyann ki rele pika poyo a? Pou, kòman di sa ankò? E poul, yo kwi li, fè moun manje. Ah, se on vyann ki rele pikan? Non, se pa. Vyann sa poko rive Ayiti? Non, se pa pikan, non. Se pika poyo. Pika poyo. Wi, ou di m se on vyann yo rele pikan. Se pa pikan, mwen di se pika, de pika poyo. Sa vle di vyann poul yo prepare, fè moun manje. Se vre? Monchè, li vrèman bon, e manje li anpil. Ou pa vin a pyès? Mwen gon ti bagay piti anndan, men solamente li fre, lè mwen chofe, ma rele vini. A pa te pou moun al lòt bò a ou sonje, a pa prezidan lòt bò a yo met nan ponyèt ou la? Non, non, se pa prezidan, se yon tatou. Prezidan Ayiti p ap travay non. Prezidan Ayiti ta sipoze mete sa nan tout Ayisyen tou. Non, se pa konsa, Antonio. Bientôt, lè mwen fè pasaporte pou ou, pou fè pati, lè ou rive laba, w a wè kòman mwen pran bagay sa, tout kou, tout ponyen. Eben wi, depi m rive lòt bò a, m ap gen so prezidan. Se pa so, monchè. Se pa so ditou, se pa so. Sa ou konprann la, se pa sa. Se yon fason moun fè pou mete, m pa konnen, se la foli, se konsa. E Ayiti, moun fè li tou, men solamente nan zòn rekoule tankou andeyò, yo pa prèske fè sa, men se dans la vie, e tout moun fè bagay prèske. Monchè Otonyèl, mwen kontan twouve w anpil. E madan Otonyèl byen anpil. Fò m ta pot manyòk pou ou. Oh, mwen se mwen isi, mwen ka gen tan. Ou fre, ou fre, gad sandal ou. Ayayay. Chosèt ou byen de byen. Si. Ou gen bon pantalon sou ou. Mèsi, muchas gracias. Hein? Muchas gracias. Non, mucha, sa w di a? Mwen di mèsi anpil. Ah. Mèsi anpil. Bon pantalon, wi, bon twal la. Ay. Men m gen bon pantalon tou, wi, Blan Bigo. Ah, monchè. Pantalon m se pantalon doub, pantalon double. Mwen sanble yon pantalon po koule. Pantalon double, wa wè. Si. Oh. Pantalon fè a tout jipon. Ok. Ok, ok. Konprann sa. C'est très bien, monchè. Hein? C'est très bien, très bien. M pa rete non. Ebyen, Otonyèl, kontan mwen, sa mwen pa gen anyen pou mwen ta ba ou. Si mwen ta ba w yon ti monnen, ou ta ba fè ti manje pou ou. W ap ban mwen monnen? Si, si. Se pa anpil non, men solamente pran. Oh, ay, ay. Un momento. Ok. Pran sa, pran sa pou ou ka fè quelque chose. Mèsi, mèsi anpil. Poutèt sa, lè w gen moun deyò, se yon bon bagay li ye. Si, si, mèsi bokou. Nou gen pou nou fè plis bagay paske mwen vini Ayiti, mwen vle relege bagay pati pou moun. Mwen vle fè tout moun ki soti nan zòn mwen vwayaje. Vwayaje? Pati, ale aletranje. Konprann sa mwen di, ale aletranje. Prepare, prepare lajan isi, m ap pase kote, m ap pase kote laba. Ni mwen, ni madan, titi, tout moun, m ap fè tout moun pati. Pito e mwen pou lage anvan. Wi, pa gen, no problema. Ok, Otonyèl kontan twouve w, wi. Ni mwen menm tou. Dakò, dakò. Hasta la próxima. Plastina mouri deja? Ok, hasta mañana, ok. Non! Lòt jou ou pa konnen mañana manke bat mwen pou tèm nan la. Oh! Se pa sa mwen di non. Mwen di ok, à demain matin. Ah, di mwen, wa di m à demain matin. Ok. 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 Bon, m pa wè kay m depi maten, lè m rive lakay la pou m konn sa k gen. Depi wè w pa wè moun nan, lage nou al, nou ale, nou ale. Oh, Karine. Oh, Woodjina. Kòman, e ou pa rive wè m maten an? Ou konnen, Nono pa la. Depi maten m voye l la, li pa janm vini. M konnen li pou l arive sou sè m nan. E sa fè m pa al rele w wi. Mezanmi, ou konnen depi jou Kòlen pase wè lòt nou, ou gentan konn tan pa son tan krab li ye. Ou gen dwa kouche ou pa leve. M konnen wi sè m nan. Non, non, wi, voye l pa tounen wi. Ki fè m pa wè a. Sè m nan vwazinaj se fanmi. Lè w leve, ou te mèt se ton rèl, ou mèt son rèl fò w ban m, w a konprann. Pou m konn kòman w leve. M gentan di lè m fin lave sè m ap pase pran sa w genyen wi. Ou pa vle jodi a? M te gentan konn al gen wi sè m ka ale. Sa, a kisa m ap wè li vin lekòl? Pito. M te gentan ale, m ale bonè, m gentan fin bay li, epi tounen. Bagay sa son pwoblèm. M rive la m pa wè Liline. M wè pòt la fèmen, sa vle di Liline mete m deyò. Oh, li fèmen pòt pou l pati a kle, pitit oh. Mwen di w la prèske bon. Kilè w ap bat li la sè m nan? Bon, ou gen kòb pou m peye travayè sè m. Pitit pwoblèm sa m gen la wi, nan yon ti sapotaj m te ye. Yo poko ban m men, m pa konn se paske m ap bay ratman m pa ka peye byen. Pou m wè si m te ka bat li. W ap fè ti komès ou nan lari yo nan solèy cho a. Lè moun yo ap achte yo, yo achte ak kè kontan. Men lè yo pou yo peye yo pa kapab non. Ou konn ki pwoblèm m genyen? Moun nan chita lakay li pot bagay la ba li. Okontrè se nan mache l ta pral monte li t al chèche l, ou pote l ba li. Li ta enterese ba w ti kòb la. Mwen m pap ba w manti. On moun te mèt t ap trepase se pou grenn diri sa a li fin mouri. Non sa pa fèt, fò pa di konsa. M pa oblije, bon lè achte ou pa vle peye sa pou m fè. Fò pa fè konsa Karine, moun nan gen dwa achte ak espwa. Lè pou l ba w kòb la l pa jwenn li. Èske w ap kite moun nan mouri? Ebyen la men poutèt kòb la, poutèt kòb m pa gen pou m peye travayè m pa ka al bat diri a. Epi tou se diri a fin mi sou pye. Sou pye sa m pral fè. Bon espwa m te gen ou pa gen. Mezanmi sè m nan yo vle peye w wi. Men. Geralda m ap mande. Karine, m ale, m pral tcheke Geralda la paske. Anben ok sè m nan. M pa wè li, m pa konn se kot Geralda li ye. M pral gade pou m wè si m wè li. Anben ok sè m nan, mèsi wi. N ap wè talè. Ok, n ap wè pita. Ou pa fè anyen jodi a, m gon ti grenn pwa nan dife a, w a pase kote m a kite yon bagay pou ou. Anben ok sè m nan. Mèsi. Ok. Ala koze w menm. Tout kote ou pase se yon kesyon de plenyen plenyen. Poutèt yon sèl bagay. Kòb, kòb, kòb. An kot razè sa prale? Yo konprann e jounen nou t ap bay. Bon nèg yo la pou yo vann jounen. Ou konn pwoblèm nan? Se paske yo wè kòmsi se ti jèn ki gen bagay la nan men yo. Malfektè yo ye, yo ka bezwen pran tè yo nan men nou la. Ok, konnen n ap tounen la. Fò m al anba, m konn si Wozo fini. Pou m wè nan ki nivo li ye. Monchè an palan de Wozo menn. Fò jere bagay yo pi byen wi. E ou konnen. E ti jèn nou ye, n ap grandi. Ou pa janm konn sa k dèyè tèt moun nan. E kidonk. E pa Wozo? Kouzen m? Wi. Frè m? Bon, frè w se vre, kouzen w, men ou pa janm konnen. Pase. Frè m pou lavi. Non, èske l dòmi avè w? Misye renmen m anpil. Li pa dòmi avè w, li pa leve avè w. Wozo renmen m anpil. Nou sèlman wè le maten chak jou pou nou vini nan jaden. Wè ak Wozo. Men, m konnen, bagay yo ka chanje. Wè ak Wozo, kouzen m, frè m. M ba l yon ti sinon ki rele Wozo Boy. Bagay yo ka chanje. Epeng pa ka pike m. Antoulèka, Deka, Epeng pa ka pike m. Mwen ba w pawòl la, pa fè moun konfyans. Menm si se kouzen w pwòp fanmi w, yo trayi w. Gade, ou wè sa a, m tèlman fè l konfyans. Enben, Deka, kòm mwen pale w, e m prale, m ba w kout men an jodi a. E talè konsa, m gen pa m nan wo a, m ap tann ou wi. Enben, pa gen pwoblèm non, m pral pase m wè kisa, nan ki milye Wozo rive la, paske. Ou konnen, m pa ka pa youn nou, se yon sèl nou ye. Konpè. Se yon sèl nou ye. M ap gad bèf yo la. Gen bagay wi. M pral lage yo la, m pral ba yo dlo wi. M ap fon pase gade yo, epi m monte papa. Lotrejou wi, m koupe mayi yo la. Bagay serye mesye. Zepi mayi sa yo tèlman gwo. Sèl vrè Dye, se nan ou m leve chak jou. Otorite. Se nan non m priye chak jou. Yehova. Djelere wi. Sa k gen? Oh, poukisa e mache w ap mache nan peyi a ou pa ka ede konpa nan tès anba nan jaden an? Hein Djelere? W ap pale m pa konn sa w ap di non. Kisa w vle di? Papa w ap travay anba Djelere, si w te bò kote a menm on pye zèb ou t ap ede rache. Ou chita ap mache nan lari a fè bri. Kiyès ki papa m? Ou pa konn se Konpa Natès ki papa w? Oh! Konpa Natès? Wi, Konpa Natès. Gisten Mab. Gade! Wè mwen menm, moun ki papa m lan m pa menm konnen l. E si w te konnen w pa t ap pale konsa. Se travay papa m vin fè sou latè. Si w t ap fè travay papa w, e bò kote ou t ap gon wou sou tèt nan men w, li t ap gon wou nan men Djelere, nou t ap tchake tè ansanm. Travay papa w kisa w vin fè? Mache nan lari a? Pawòl la di w, se sèl vrè, se sèl vrè Dye ki papa w. Si w tande, si w konprann, ou aplike pawòl la, depi jodi a ou gen lavi ki p ap janm fini an. Konsa tou, pawòl la tou akonpli depi jodi a. Moun ki papa m nan, se moun ki anlè a. Tande, epi koute. Mache al bay pawòl la dan tout lemond pou bay moun ki nan fènwa yo, mete yo nan limyè. Di yo moun ki vin sove mond sa a, li fèt depi jodi a. E menm moun sa a, se li ki la jounen jodi a. Djele, sa w di la, ou vin sove mond lan? Wi, se mwen menm ki vin sove mond la. Se mwen ki pitit papa a. Se Djele, mwen tèt ou pa bon non. Li pa te ka bon. Tèt ou pa bon. Se paske lespri dyab la anvayi w. Jounen jodi a w ap dan loskirite. Ou ap manke konprann. Ou nan fènwa, ou nan tenèb. Monchè Djele, m pap okipe w, mwen se yon moun fou ye. Ban m di w, te gen yon nonm ki te gen yon barik mayi. Li pran yon ponyen, li voye l nan raje a. Li pran yon lòt ponyen ankò, li voye l nan wout la. Yon twazyèm ponyen mayi, li voye l bò dlo a. Kisa m vle di pa la pou ou menm? Se ou k pou di m. Grenn ki tonbe nan raje a, se moun ki tande pawòl la, ki pa kwè nan li, ki pa aplike nan li. E grenn ki tonbe nan wout la, se moun ki tande pawòl la, ki griyen dan sou li. E grenn ki tonbe bò dlo a, se moun ki tande pawòl la, ki kwè nan li. Menm lè w tande move lavi, sikonstans, kalamite, move tan, y ap toujou rete fèm. Peyizan lakay, ann fè Ayiti reviv. Bri kouri di m kraze, se lè sa n pi soude. Tout timoun degize, fanatik ann ale. Ou mèt rele m devan bawon. Ou mèt rele m devan Leta. Ou mèt rele m devan bawon. Ou mèt rele m devan Leta. Manu Records. E w ap touse limena, w ap mache prete rad zanmi. Nan prete rad zanmi, yo goumen avè w, yo kase tèt ou. W ap touse limena, w ap mache prete rad zanmi. Nan prete rad zanmi, yo goumen avè w, yo kase tèt ou. Pa fè stil sou mwen. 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 Rele. Rele. Woy. Rele. Ayiti rele. Anmwe. Depite Gamaliel, je pèp Grann-Salin nan wè klè, Carole Surprise, Stay Youyou, Fiston, Klè Chéri, nou refè l ankò, Pineapple, mennen m ale dous, Depite Samuel D'Haïti, chanjman komin, Boss Miguel, Boss Milove, pa ka pa la. M pa vin chache rad mwen, m pa vini pou m prete. Makomè Klè, Karine mande plase avè m. M pa vin chache rad mwen, m pa vini pou m prete. Makomè Klè, Karine mande plase avè m. Mezanmi sa m konnen.